Salut tout konpatriyòt mwen yo dans le monde entier. Tout Ayisyen vanyan m yo. Non mwen se Niberson Dorleus. Evènman ki sot pase yo la de prezidan pa m nan, Jovenel Moïse, mete dlo nan je m. M seche dlo an, m fin kriye, kounye a la e lè m vin pou m vin pale avèk nou. Ou wè videyo sa m ap fè la, menm edit li m p ap edit li. Ou konn poukisa? Paske m vin pale avè nou. Anpil nan nou se yon bann je pete, je kaka. E konsa pou m lage l, paske konsa m wè sitiyasyon an. Mwen m ap swiv Mesye le Prezidan Jovenel Moïse depi lè Prezidan Michel Martelly te prezante l ba nou. Mwen p ap viv Ayiti depi lontan, depi m te timoun, depi m te ti bebe, plis ke 30 an m p ap viv ann Ayiti. Men, s on peyi, jan m toujou di l lan, ki toujou sou kè m. M pa konn pou ki rezon, gen dwa se enèji tè a ki toujou la, ki toujou ban m lespwa, espere on lè sa va pi bon. Prezidan Jovenel Moïse, ke je pete, je kaka, mete ansanm avèk enperyalis koloni siwo-libanèz yo, detwi l. Nan detwi l lan, yo pa t janm konnen oubyen kwè ke pèp ayisyen an, moun ki desandan vrè Jean Jacques Dessalines yo, t ap reyaji konsa. Se nan yon sans, se byen konte, mal kalkile. M te fè yon videyo ane pase de si lè Jovenel prezidan Moïse pa la, se lè prezidan Jovenel Moïse pa la, n a konn valè l. Se egzakteman sa k ap pase la. Men, fò m di nou tou ke se pa fòt anpil nan nou. Konplo ke yo fè ki pou toujou kenbe nou nan fènwa l ap trè difisil pou te ka dekode mòd de konplo sa yo. Paske konplo yo vini nan tout fòm, nan tout sans. Siwo-libanè yo mete avèk gadyen di sistèm, yo toujou gon yon jan pou yo rejenere tèt yo avèk pwopagann machin, machin pwopagann yo pwonmonnen pou fè rayi nonm yo imòtalize an san yo pa t konnen an pou byen nou. Mwen m rele prezidan pa m lan. M koyeran a sa m ap di an. M rele prezidan pa m lan on true martyr. On moun ki rann tèt li pou tout on nasyon. Si e kounye an nou ka wè l, m byen kontan tou. Menm lè nou pa t ka wè l anvan paske nou t avèg, si te nan je nou, nou pa t vrèman ka wè vrè ènmi yo. Se kounye an la anpil nan nou ka vrèman wè kiyès ki vrè ènmi yo. M kontan de sla. M pa kontan nan lanmò nèg vizyon, nèg sèvo sa a ke latè Dayiti kreye ban nou an pou l retire nou nan fènwa nou pa t ka wè l lan non. Men, nan lanmò li, n a wè kiyès ki vrèman te gen enterè nou nan lamen. Moun ki t ap goumen avèk enperyalis siwo-libanè yo ak tout lòt konplotè ki genyen yo, nou konnen kounye an la vrèman kiyès ki pou nou. M fè yon post sou Facebook an anglè ki te di apati de jodi an m p ap rele tèt mwen Ayisyen Ameriken. M te fè sa pou yon sèl rezon, fristrasyon. Trè fristre de anpil bagay k ap pase nan peyi a. Trè, trè, trè fristre. Paske anpil nan nou gen konesans. Sa k gen konesans yo, yo aji pi mal ke swadizan moun yo di ki pa al lekòl, ki pa konn li, ki pa konn ekri yo. Yon bagay ki trè grav men. Nou kite gadyen sistèm sa yo toujou ap manipile nou pou ti monnen. Pa di ke lajan pa enpòtan non, paske ou bezwen lajan pou viv sou latè. Se konsa lèzòm kreye l. Men, lajan pa tous. Lajan pa tous. Paske m gen yon ti monnen m ka fonksyone, men depi w pa genyen sa k rele kè an. pou care de lòt, pou pasyone de lòt. Ou pa gen sante, lajan w lan pap itil ou on merd paske ou pa ka ale okenn kote avèk lajan. Kote w mouri an la, se la lajan ap rete. Wi, ou gen fanmi, men vrèman vre, ki yo pral vrèman jwi lajan sa? Gen anpil nan nou, nan yo ki pa edike pou yo konn sa pou yo fè avèk lajan. Paske lajan an li menm se yon syans li ye tou wi, pou konn jere l, pou konn miltipliye l. M gen yon lòt chanèl ki se sou non m li ye, Niberson Dorleus, m te konn ap eseye bay moun konsèy pou yo grandi finansyèlman. Menm pou sa m jwenn anpil kritik. Men mwen menm m se yon nèg, moun ki konnen m, konnen kritik pa ka deranje m. Moun ki konnen m yo, yo konnen yo ka toujou rele m pou yo jwenn enfòmasyon de sa m ka pataje avè yo. Bagay nou genyen nou menm, GPT, GKK sa yo, nou pa konn kijan pou nou pataje avèk lòt. Nou toujou gen gwo kè, anbisyone de yon lòt, de sa l ap reyisi nan lavi l. Ok? Mwen menm, e pa pi bon m pi bon, men m vin aprann. Gen dwa e poutèt m te soti nan peyi Dayiti, lè m te soti an, ki fè ke level de kapasite mwen ka fè m wè yon seri de bagay anpil nan nou pa ka wè an menm tan. M ap swiv anpil nan nou. Gen yon ti patnè ki rele Jeff Twa Wa. Se yon nèg m renmen anpil. Li trè entèlijan. Li soti kote l soti an nan Leyogàn, li fè tèt li. L al Chili, l al Sendomeng. M ap swiv li pou yon bon ti tan. Se yon nèg m bay anpil respè. Yon lòt ankò, MK, Marie Fednaelle lan, m bliye non l. Men nou tout ap fè yon seri de gran efò pou nou soti tèt nou nan yon seri de malpwòpte siwo libanè sa yo mete nou. Men kwak sa yon bagay ki rele buzz, nou toujou ap eseye kreye buzz pou nou monte popilarite nou, pou nou fè nou parèt pi lèd ke jan nou ta pa ta ye, men nou parèt lèd lè n ap fè buzz la. Paske anpil nan nou fè gran efò, m swiv nou. M wè efò nou fè. N ap goumen antre nou poukisa? Poutèt on mank de edikasyon, poutèt enperyalis siwo-libanè a tout lòt yo toujou konplote pou nou goumen antre nou. Goumen antre nou pou nou pa vrèman wè objektif kote nou vle ale a. Men m ka di sa, eksepsyon de MK, se yon pwofesyonèl. Misye, selon de sa m aprann, li se yon patnè ki trè ba nan laj, men misye gen yon tèt, li gen vizyon, li ka wè yon seri de bagay anpil nan nou pa ka wè. M bliye non patnè an, m sonje non l kounye a la, Strong. Yon lòt nèg, yon gran li ye nan ti sa n ap eseye fè an Ayiti an. Se yon peyi di, n ap goumen. M konnen kisa nou antre nan men nou, nan tout sa nou gentan reyisi, miltipli de subscriber nou arive jwenn. N ap fè gran efò. Si nou mete tèt nou ansanm, nou ka al pi lwen toujou. Paske anpil nan sa n ap kreye yo, se de bon de choz, se bon bagay. Bon bagay. Depi yo pran atansyon m, konnen l bon. Paske m konn fè jounen, wikenn, m ap gade nou sèlman. Tèlman m fyè de nou, de efò nou fè a mèg mwayen, nou chache yon jan pou nou kreye yon ti antre antre nou pou fanmi nou. Sispann goumen. Sispann ap fè buzz, nou parèt lèd lè n ap fè buzz yo. Li pa bon pou nou menm. Pa gen yon moun ki gen bon panse, bon konsyans k ap janm dakò avè nou. M just vle nou konnen ke mwen menm, Niberson Dorleus, m renmen nou anpil e m ap swiv nou e anpil lòt parèy mwen ankò, menm lè e pa ipokrizi, y ap swiv nou tou. Unfortunately, se konsa bagay yo ye. Anpil moun, yo gen dwa renmen yon bagay wi. Men, yo pa vle montre w ke yo renmen l poutèt ke, m pa konnen, rayisab pou whatever rezon an. Men, se sa lèzòm ye. Ok? Pa dekouraje. Paske nan evenman sa yo m wè k ap pase an, anpil nan nou, m kontan jan nou reyaji an. M kontan de anpil bagay m ap wè yo. M swiv anpil nouvèl de Ayiti. Se yon pasyon li ye pou mwen. Tèlman m renmen peyi sa. Tèlman peyi sa nan tout kè mwen, nan tout sans. M pa konnen, anpil fwa m la, m ap fè siksè mwen, m toujou ap panse de peyi Ayiti paske m toujou panse si m te an Ayiti, kisa mwen t ap fè? Paske m fèt nan yon fanmi k pòv, m soti nan mizè menm jan avè nou. M gen dwa pa egzakteman menm jan avè nou paske m te soti yon ti jan aba laj, men nan menm mizè an m soti. Pafwa, m pa t konn ki bò pou m fè. M te jwenn yon chans, m te gen yon papa, menm lè se yon kaka salopri li ye pou mwen tou, men one favor, yon sèl favè m ka di li fè pou mwen sou tè sa a, m rekonesan de li, se te retire m ann Ayiti pou tout sa k ap pase nan dènye 35 ane yo depi lè Duvalier pa la ankò. Tout tan se yon chire pit, goumen pou pouvwa, enterè pèsonèl, tout dè choz. Se this, se that. Vire tounen se, vire tounen se sa. M pa konn, wè, gen rezon, m konnen e pèsonèl yo ye, men si nou te gen kolektivite de tout moun panse de yo, de tout moun, olye de on sèl moun, nou menm avèk pwòch nou, nou t ap pi lwen jodi an. Mwen m fè anpil ti vizit ann Ayiti. Mwen m pa wè yon peyi sou latè ki pi bèl ke peyi pa m lan. E m vizite anpil peyi. M te gen yon chans pou m te antre nan lame amerikèn, m te fè eksperyans lan. Trè bèl eksperyans. Mwen p ap janm pa di ke se pi gwo eksperyans m fè nan vi m, paske m aprann anpil bagay, e l ouvè je m de anpil bagay, de kijan mond lan fonksyone, de kijan yo ka monopolize nou, de kijan yo ka pran advantaj de nou, de kijan yo ka manipile nou, de tout lè choz. E sa m aprann, paske m vwayaje prèske lemond antye. Mwen wè kijan mond lan fonksyone. Li trè fasil pou yo manipile nou. Anpil moun ki pase nan listwa peyi Dayiti, nan bagay prezidan, konkou m ap pran yon egzanp, François Duvalier, se yon lòt nèg ki te gen anpil konesans lakay li. Ou konn sa k rive? Poutèt li edike tèt li nan yon nivo ki depase anpil moun ke yo toujou vle kenbe nan fènwa a, pou yo ka toujou gen kontwòl de tout monopòl yo, yo konn kijan pou yo manipile nou, yo konn kijan pou yo jwe avè nou, yo konn tout mès nou, yo itilize nou pou nou pa janm vrèman konprann anyen nan anyen. E sa k fè videyo sa rele Je pete, je kaka. Men, se de gwo estratèj, se de moun k ap panse long term, ki analize, ki aprann de kiyès pèp ayisyen an ye, pou yo manipile li kon kon lamayòt, lè yo vle, jan yo vle. E anpil rabi politisyen nan peyi Dayiti, yo pa trè sòt, men yo trè sòt. Rezon k di m yo pa trè sòt lan, se paske yo gen ase konesans pou tèt pa yo sèlman, avèk fanmi yo. Men yo pi sòt ke jan yo panse an, yon bann je pete, je kaka yo ye, paske kolektivite an, se li k ka mennen w pi lwen. Paske lè plis moun genyen, se plis pouvwa dacha malere genyen pou yo kontribiye nan bagay peyi an, nan zafè de peyi, nan achte, revann, nan this, nan that, nan sikilasyon lajan. Se yon bagay de kolektivite. Anpil je pete, je kaka ki nan peyi sa, ki soti nan peyi Dayiti, e yo k fè m pi mal. Ban m di nou pou ki rezon. Yo wè kijan peyi fonksyone. Menm lè w fè 6 mwa nan peyi sa, ou gentan ap pran sant on diferan de air ke ou ka di, wow, men kijan moun fonksyone. Ou ka wè kijan de bagay. E pa pi bon, peyi isit pi bon ke Ayiti, non. Men ou konn yon bagay, moun yo renmen patri yo, yo renmen peyi yo anpil. Yo p ap kite okenn moun vin gate peyi sa m ap viv ladann nan. Ou mèt wè blan ap goumen antre yo, prèt pou touye lòt lè eleksyon vini, bounda nini. Paske lè l lè pou youn nan monte an, guess what? Yo mete tèt yo ansanm, yo di la patrie avant tout. Swiv, pran bon egzanp yo. Se pa move egzanp ap kreye buzz. On lòt bagay m remake, paske m pa vle bliye l. Bagay medyòk sa yo nou toujou ap pwomnen an, kote l mennen nou? Nou bay medyokrite plis pouvwa ke moun k ap pataje bon mesaj avèk nou. Gon yon pwofesyonèl sou YouTube lan, plizyè ke m swiv anpil. On patnè ki rele Wendy Phel, pwofesyonèl, aah, pase l pa genyen. Anpil moun ap minimize li poutèt level de konesans li, pou yo pase l nan ribriz ke se li se PHTK, li this, li that. On nèg ki trè pwofesyonèl. Li fè ekilib, li bay bagay la jan l ye an, l analize l byen, bon bagay. Gon lòt ankò, m ap vin tounen sou Wendy Phel wi, paske se yon nèg m renmen anpil. On lòt ankò k rele Fouco, Tac 509. Oh my God, sa m gen pou m di de fi sa? Fi sa, oh Bondye, lè m tonbe sou li, se yon delivrans nan yon sans li ye, paske e pa konnen m pa konnen dè choz non, men pou jan li ponktiye dè choz, pou jan li ba w bagay la, li fè ti blag yo, li anonse dè choz, oh man, Fouco, je t'aime. M damou w. Si w ap gade videyo sa, poze like, na renmen w, nou pataje yon seri de ide, nou fè yon seri de pale. Ou menm tou Wendy Phel, paske se yon konesè ou ye, ou se yon pwofesyonèl, m respekte nou. Ou wè mesye prezidan Jovenel Moïse ki mouri an, E la pou nou aprann kijan pou nou apresye lòt wi. Kijan pou nou aprann viv nan tèt ansanm wi. Nan renmen youn pou lòt wi. Nan pataje lanmou an avèk lòt. Ou wè lè gen medyokrite an, olye nou kritike medyokrite an tou, eseye rale moun sa a. Menm lè pafwa tèt yo di yo pap tande non. Ou eseye di, gade monchè, sa w ap fè a, li ta bon wi, men si w fè l konsa pito, l ap pi bon. Paske ou gen yon mond k ap gade w. Ou wè sosyo medya avèk YouTube ak plizyè lòt platfòm teknoloji n ap itilize la, e lemonn antye k ap gade nou wi. Larisi, Chinwa yo, Japonè yo, kote w ale, Afrika, gen moun k ap fè anpil lajan akoz de sosyal medya, espesyalman YouTube. So w wè on network nou genyen ki ka chanje on seri de moun, on seri de lavi finansyèlman. Retire medyokrite a, pale avèk lòt, aprann renmen lòt, aprann pataje avèk lòt, retire hèn lakay nou, retire anbisyon lakay nou. Moun ki konnen m, konnen sa mwen menm mwen pratike. Mwen menm m pa di m pi bon ke yon lòt non, paske m se yon sadik an menm tan tou. M pap kite okenn moun vin betize avè m. Ou wè mesye prezidan m renmen anpil lan, se nayivite l, se nan kè atè, atè plat ki fè li pa la toujou. Men yo imòtalize l paske se yon bann je pete, je kaka. Yo imòtalize martyr an paske yo pa t konn sa yo t ap fè a. Yo panse machin pwopagann yo t ap pwomennen avè l lan, lè yo te fin touye li, pa t gen moun ki t ap sipòte li, se fèt yo te pare pou yo fèt, jan ansyen depite slash, ki jan yo rele moun sa yo, mairie de whatever kote l soti an di an, ke yo livre prezidan an, parenn li abandone li, men yo pa t konnen pèp ayisyen an te la ap pran nòt, yo pa kite nenpòt moun vini pou vin fè betiz sou tè Desalin lan. Mwen menm se yon Desalinyen m ye, toutan m di sa a madanm mwen, li nan san m, san m pa bezwen panse de li. Paske jan m di nou an, Ayiti toujou sou kè m, nan nanm mwen. Menm lè m ka fristre avèk pèp ayisyen an, m toujou rekonèt se yon Ayisyen natif natal, se Ayisyen m ap mouri, se Ayisyen m fèt. Sa k fristre m lan, se paske anpil nan nou soti nan menm areya ke m te soti yo, nan zòn defavorize yo. Mwen menm mwen fèt nan ri Makajou, anba lavil lan, bò Kwadèbosal. E la mwen fèt. M ale ri Disant, Bèlè, Paske m gen fanmi nan tout zòn sa yo. Rive Dèlma 18, Dèlma 24, Dèlma 40 A, Dèlma 40 B, Dèlma 75, desann ba Kòkò pou jistan papa mwen di, a, o, non, aprè grann mwen fin mouri, papa mwen di, paske m te gen yon bon grann, e li ka koz mwen bò isit lan tou a yon laj ba. Antre nan konsyans papa mwen ki fè mwen la, ki fè m gen yon chans m pa pami nou, paske mwen menm, yo t ap touye m deja an Ayiti, paske san Desalin lan, jan m di nou an, l ap koule nan san mwen 24 sou 24. Ou wè mesye Jimmy Cherizier k ap pale de revolisyon an, si misye serye de revolisyon, se yon moun ki ta sipoze kontakte m pou m ba l de bon zide. Ok? M konn sa k yon revolisyon, kijan pou fè l pou parèt kòm ewo. Paske fò w pa pè mouri. Tankou Jovenel, prezidan Jovenel Moïse. Fò w pa pè mouri. Fò w atann a tout choz e pa gen bagay fè sipèsta. Se dirije ou dirije a dwat a goch. Ou tande de bon konsèy. Ou pa gen rankin lakay ou, ou pa pran pòz ke se ou ki de, se ou ki dat. Pa gen youn nan nou ki pi bon ke lòt. Youn nan nou ki pi bon ke lòt. Kèlkeswa level finansyèl ou panse ou ye, kèlkeswa level de edikatè, brenn, vizyon ou gen, nou tout bezwen lòt. Nou tout bezwen lòt pou nou viv. Se akoz de lòt ki fè nou ka on bagay sou latè. Paske si nou aprann de lòt, nou ka rive pi lwen. M pa vle fè videyo sa twò long. Gen anpil bagay m vle di pataje avèk nou. M ta renmen nou fè videyo sa rive bay plizyè nan nou pou nou tande anpil bagay ke m gen pou m di. Gen anpil bagay m ka pataje. Ok, espesyalman pou Polis Nasyonal Dayiti an, m konnen ke Ameriken ki mete l sou pye an. Men, anpil ladan yo kowonpi. Anpil ladan, m sonje an 2003, m al Ayiti. On polis manke kidnape m. Men m te sou men m te young. An 2003, ki laj m te ye? 20 konbyen tan? Ok, m te trè piti ke m te sou men m tèlman, m wè nèg lan e sou kidnape m li te ye, poutèt m te dial on wrong number. Misye vini pou l pran mwen, l ap pale m la. M di, yo, patnè, m te gen yon 1000 dola nan pòch mwen, m di, yo, pran 1000 dola a, m gen de moun m gen kontak avè yo, li mande m ki moun, m ba yo non li, e fò m site non sa, se yon patnè m renmen anpil, tout fanmi l, m renmen anpil, yo toujou sou kè m, se Matcholi Bien-Aimé. Jean Jacques Matcholi Bien-Aimé. Se yon nèg pwofesyonèl. Tout fanmi an, bon moun. Peter Bien-Aimé. Nou konnen kiyès nou ye. M renmen nou anpil fanmi sa. Paske nou se yon gwoup moun. M leve avè nou tou. Nou toujou montre m ke nou gen bon kè. E la m te vle rive. So, ouvè je nou men. Sispann fè je pete je kaka. Mwen m pa yon nèg ki pè anyen. Mwen, pou mwen menm, m viv twò lontan menm. Se pa t pou pitit mwen yo, avèk madanm mwen ki renmen m anpil, se nan peyi Dayiti m t ap ye. Goumen avèk siwo libanè pou jistan yo touye m. Paske jan m di nou ankò, san Desalin nan nan mwen, 24 sou 24, e l p ap janm soti. Kèlkeswa jan w tande a, kèlkeswa fristrasyon m genyen an, e nan venn lan l ap toujou koule. E jan m di nou an, Prezidan Jovenel Moïse mouri pou nou, paske l t ap goumen pou nou. An nou kenbe l nan memwa, an nou fè yon gwo seremoni pou li, paske l merite li. An nou pwoteje madanm li ak pitit li. An nou aprann respekte, renmen l'un à l'autre. Tout sa m ap di yo la, e pa bagay nouvo. Mizik m renmen tande pi byen an, se rasin. Se rasin mizik. E genre de mizik sa yo m renmen. Rasin, koudjay, ti pay, ki se rèv. E mòd de mizik sa yo m vrèman renmen paske yo k mache ansanm. Yo di tout bèl pawòl yo. E pa bagay nouvo. Men, nou pa pran san nou pou nou konprann. Wi, lavi an di n ap goumen avè l chak jou. Chak jou n ap goumen a lavi an pou nou pote kichòy lakay. Men aprann ouvè je nou tou, pandan n ap goumen a lavi an. Aprann konprann kiyès ki renmen nou. Aprann renmen l'un avec l'autre tou. Fò nou pa bliye, gen anpil moun ki vle vin pran peyi Dayiti nan men nou. Siwo Libanè yo deja kaptire l. Se kounye a la goumen l ye wi tonton. Jan patnè an kan di an, se pa lè pou n ap nan griyen dan a moun non. Si nou ka mete yo tout deyò san kraze brize, e sa k ap pi bon wi. Si gen kraze brize an pou vini tou, so what? Kraze brize vini. Men, eseye pa kraze brize, fout yo tout deyò paske yon bann ras kabrit, kabrit yo ye. Yon bann ras kabrit yo ye. Fout yo tout deyò. Yo pa merite nan tè Desalin nan, Petyon, whatever. Yo di e pitit Petyon yo ye. Men, se Desalin ki ba nou endepandans. Koulangi. M p ap di tout. Men, tande byen, tande mesye, pran men nou. Ok? Prezidan Jovenel Moïse mouri pou nou. So leve kanpe. E kanpe goumen li ye tou tonton, a tout siwo libanè nan tout kwen peyi an, bann ras kabrit. Again, koulan! Gyèt! M p ap fin di rès lan. Orevwa a yon lòt videyo.